Bonswa tout moun, kèlkeswa kote ke nou ye nan Repiblik Dominikèn, Ayiti, Etazini, nou salye ou trè fò nan lè sa. Nou di ou byenvini sou chanèl pa w la, chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng, kèlkeswa kote ke ou ye, nou salye prezans ou e nou pap sispann remèsye w paske jiskaprezan ou toujou la pou sipòte nou ansanm avèk travay sa ke nap fè sou chanèl sa e nan tout rezo sosyal yo. Nou ap ankouraje ou fè pati de grand fanmi sa si ou poko fè sa. Ankouraje nou ansanm avèk yon like, yon grenn abòne e kite yon kòmantè pou kapab di nou tout sa ke ou vle pou nou pote pou ou e sou chanèl sa. Jodi a nou pote des informations de bonne source pou ou menm ki vrèman enteresan. Pa neglije fè sa kounye a, abòne ansanm avèk chanèl la pou kapab jwenn tout notifikasyon yo. E kèlkeswa lè ke nou lage videyo nou yo sou chanèl Vwa Ayisyen nan Sendomeng, ou menm ki se yon abòne ki toujou la, ki toujou la pou ede nou, ki toujou la, ki fidèl ansanm avèk chanèl la, w ap jwenn li nan kèlkeswa kote ou ye, kèlkeswa peyi ke ou ye e kèlkeswa lè ke ou ye. Deja nou di ou bòn ekout e bòn odisyon ansanm avèk nou sou chanèl pa w la. Ebyen, jan ke nou te di l la, nou p ap rete twòp e nou p ap fè twòp rale, nou pa gen twòp literati ke n ap fè. Ebyen, nou vini ansanm avèk des informations de bonne source pou ou menm. Jodi a, nou vin pale ou de kòman ke Ayisyen k ap monte an Repiblik Dominikèn, k ap monte nan bis an Repiblik Dominikèn, kòman ke dosye yo vin vrèman difisil pou nou. E Abinader vin wè ke anpil moun k ap monte nan bis, vwayaj k ap fèt nan bis yo parèt yon ti jan konplike pou nou menm. Alò nou pa konnen èske gen yon lòt chanjman ke l ap fè, èske gen yon amelyorasyon oubyen gen yon lòt fason ke l pral itilize pou kapab pèmèt ke li gen kontwòl tout fwontyè yo an jeneral. Ebyen nou p ap sèlman rete nan Sendomeng, nou pral pale ou de peyi pa nou, Ayiti, kote ke baz 400 Mawozo yo ap frape trè fò nan jou sa yo, kote ke jodi a yo baz 400 Mawozo yo kidnape yon bis ki t ap soti Okap Ayisyen pou antre Pòtoprens anba Mòn Kabrit, kote ke bis sa li te genyen plis ke 40 moun ladan li, ebyen nèg yo kidnape bis sa, yo mande pou yo kapab bay yon ranson de 400 mil dola ameriken pou yo kapab libere tout moun sa yo ansanm avèk bis la. Alò nou pa konnen ki sa ki pral fèt, ki swivi ki pral fèt pou kapab jwenn yon amelyorasyon ansanm avèk kidnapin sa ki ap vale tèren nan tout peyi Dayiti, kèlkeswa kote ou toujou tande gen yon ti gwoup k ap opere, yon ti gwoup agoch, yon ti gwoup adwat k ap fè operasyon patou e ayè. Ebyen, nou menm ki se Ayisyen, konsèy ke n ap pote pou ou menm, lè w ap soti, pa neglije priye Bondye, mete Bondye devan nan tout sa ke w ap fè, e lè w ap soti, fè anpil pridans pandan ke w nan lari a, pa neglije fè sa, paske se mèt kò ki veye kò. Ebyen, n ap travèse nan Etazini, kote ke bagay yo dansere nan Etazini, kote ke yon moun mouri, jan ke nou kapab wè nan deskripsyon videyo a, pandan yo te reyini nan Washington, palmantè yo te reyini nan Washington ansanm avèk Donald Trump, ebyen te gen yon dezòd ki te eklate, sèvis sekrè ansanm, antre sèvis sekrè ansanm avèk pèp la nan Capitol, ebyen tout pèp la te leve kòmanse fè dezòd, gen anpil manifestasyon, kraze brize, antre nan paleman, e bagay, sa ki ta dwe fèt pa ka fèt. Ebyen, n ap di ke èske se sèlman Ayisyen, èske se sèlman Ayisyen ki pi fò nan kraze brize, ki pi mal. nan pa respekte paleman oubyen se tout lemond aktyèl ki boulvèse, ebyen nou kite sa an kestyon pou ou menm ou kapab kite repons pa w nan vi nan kòmantè ke wap kite pou nou menm nan videyo a. Ebyen nap kontinye ansanm avèk enfòmasyon nou pou jodi a. E aprè tout dega sa yo te fin fèt, nou genyen Mike Pence ki te reyaji e nou genyen George Bush ansyen prezidan Lèzetazini ki reyaji e yo mande pou tout bagay antre nan lòd, pou tout moun antre lakay yo. Epi, Donald Trump li menm, ki sa ke l te mande? Donald Trump li menm, li pa t rete bouch fèmen, li pa t kenbe dlo nan bouch li, li pa t sispann ap fè dè deklarasyon pou agrave lè choz. Nou konnen kiyès ki Donald Trump, nou konnen e nou tande kiyès ki Donald Trump. Donald Trump di wi sa se rezilta yon kandida ki ranpòte yon eleksyon e yo sezi eleksyon nan men l, yo vòlè eleksyon nan men l, yo bay Joe Biden li. Ebyen n ap swiv ankò kote ke Joe Biden e Donald Trump malgre li te fin fè deklarasyon sa, li te mande pou pèp la yo rantre lakay yo pou yo sispann kraze brize, ebyen n ap fè w konnen ke nan manifestasyon sa nan dezòd ki te eklate nan vil Washington, nan vil Etazini an, ebyen genyen yon moun ki te blese pa bal e li te arive mouri, e n ap fè w konnen ankò genyen 13 moun ke yo arete ki arive jwenn arestasyon yo nan menm jounen sa nan moman dezòd la t ap fèt la. Ebyen, n ap swiv, malgre tout dezòd sa yo t ap eklate, malgre tout dezòd sa yo t ap fèt nan vil Washington, Ozetazini, ebyen, Nancy li menm ki te deklare, li di malgre tout dezòd sa yo fin fèt, an dènye lye, li di malgre tout dezòd sa yo fin fèt, li mande fòk seyans lan fèt e yo deklare kouvrefe nan tout vil Washington nan pou kapab evite dezòd k ap fèt nan peyi a. Ebyen nou menm k ap viv an Ayiti, nou toujou ap di ke se sèlman Ayiti ki pi fò nan fè dezòd, nan kraze brize, se sèlman Ayisyen ki pi fò nan kraze brize, ebyen nou kapab wè nan dènye jou sa yo kote ke tout mond lan li vrèman boulvèse. Ebyen, nou te kontan ansanm avèk ou pou nou te kapab pote ti enfòmasyon sa yo pou ou. Nou p ap rete twòp. Sèl ti konsèy ke n ap pote pou ou, pa bliye ke mond lan tout gen pou pase, lavi gen pou pase, men yon sèl bagay, se konnen ki kote ke w ap mennen nanm ou.